jwenn senatè a. Bon, la, nou ta pral nan dosye gaz la, men ann nou rete nan dosye ki gen pou wè avèk revelasyon e seyans ratifikasyon ki pa fini. Pou nou al pale koulye a avèk senatè Kedler Augustin. Senatè, bonjou. Salye w Bob C, mwen salye Guerrier, mwen salye w Pierre Renel, e m salye popilasyon ayisyèn, evidaman tout moun Nòdwès kòm mwen toujou fè l dabitid. Fòk mwen di nou, mwen se maten an la, mwen gen yon kòlèg ki mwen ki ekri m yon mesaj, epi l di m demen fòk mwen pale paske nèg yo sa w genyen an, nèg yo dèyè sal ou remake sa k ap fèt la. E pa pèdi tan, gentan reponn sou kesyon sa. Donk, mwen vin leve la, se pandan senatè Dieudonne ap fin pale, paske m fatige anpil e ke m te gen yon vant fè mal yè. Epi, m fè yon bon ti tan pandan m ap tande la, pou m wè kòman m ta dwe reflechi, kòm dabitid, pou m pa pèdi metriz, paske m anvi pale. Ki dènyè fwa w pale avèk PM nan, Fritz William Michel? Fritz William Michel pale yè, yè ankò. Yè ankò m pale ansanm avèk li. Avan seyans lan, avan seyans lan, ki dènyè fwa? Epi li di m, senatè, m konnen m ap ka konte sou pòt pa w la kanmenm, veritableman. Menm si nou konnen fristrasyon, menm si nou wè sa w di, nou konnen n ap ka konte sou pòt pa w la, nou pa t gen. Avan seyans lan, ou te pale, ou konn abitye pale avè l nan telefòn? E avan, non, pandan anba, pandan nou anba. Wi, m vle konnen avan seyans lan ki dènyè fwa ou te pale avè l? Li pale avè, jodi a ki jou la? Jodi a jedi. Jedi maten. Jodi a jedi. Nou pale anpil. Nou pale anpil. Sitou nan telefòn. Nan telefòn. Nou pa nan fè diskisyon. M rankontre l tou, nou pale anpil. M rankontre l menm 3, 4 fwa, m pale anpil. Paske pou mwen menm, batay misye t ap fè pou ratifikasyon an, mwen menm se yon seyans de travay li te ye pou mwen pou depatman pa m lan. Ok. E mwen pale ansanm avèk li, 1. Premyè rezon, se ke liy mwen pran an kèlke tan, mwen te kwè ke mwen te gen nan tèt mwen, mwen te anvi vote William. Men pou depatman Nòdwès, mwen di ke m p ap vote William. E m p ap vote William, se yon fason pou mwen eksprime fristrasyon m une fois de plus pa rapò a jan pouvwa a jere tèt li. Mentnan, nou wè kèk tan opozisyon an ekri nenpòt lè m pale, Senatè Kedler Augustin di l nan opozisyon. Lè w koute sa m di, se pa sa m di dirèkteman, men depi m pran yon pozisyon kritik pa rapò a prezidan an, pa rapò a pouvwa a pou depatman Nòdwès, yon kanpay de cham pou di m nan opozisyon. Premyè remak se ke mwen pa janm demanti sa yo. Poukisa? Paske m remake ke pouvwa a, nou wè m trè kritik depi plis ke 1 an edmi ansanm avèk li. Mwen pa tann lè manda m fini non pou m fè yon kritik. Mwen gen 6 an. Depi sou uityèm mwa m, 1 an pase, mwen trè kritik. Pa kritik pou m mete moun nan djòb non. Tout moun konnen se mwen ki te pwopoze minis edikasyon. Tout moun konnen m te gen delege, m te gen pil moun. Non. Èske sa te fè m pe bouch mwen? Non. M te toujou kritike. Men gen moun, se lè yo pèdi yon minis, lè yo pèdi yon djòb, lè manda yo prèske fini, yo vle tounen Barabas pou a la dènyè minit pou y al jwenn syèl la kanmenm. Epi y ap pale ak awogans ankò. Olye moun nan mande padon pou tout mal mwen te fè sou tè a pou Bondye ka mennen l nan syèl la, epi li pran pòz se yo ki pi gwo jwè. Se yo ki gen tout estrateji pou yo fè l. Nou ka remake ke gen yon kanpay de charme ki ap fèt depi kèlke tan bò kote senatè Kedler Augustin. E gen anpil deba k ap fèt e nou wè ke m rete neutre. Depi yo mete m nan majorite, m retire tèt mwen. Donk, si m retire tèt mwen nan majorite, gen moun ki di, wi, misye gen kouraj, men li rete nan moun PHTK sa yo, li te dwe vin nan opozisyon. Men mwen menm tou, m pa konn felisite lè opozisyon ap kraze mikwo, kraze sal. Sa vle di ke oubyen ou pou prezidan an, ou pou li menm nèt, oubyen ou kont li, ou kont li nèt. Donk pozisyon pa m lan, pa gen anyen k ap sove m ladan nouvèl fòm de lidèchip sa ke m ta renmen bay la, li p ap fasil. Gen kèk senatè ki fè efò sa, ke yo menm retire nan opozisyon. M pran nèg tankou Patrice Dumont, tout sa ap revandike. Lè nèg yo di m se yo ki nan opozisyon, e li nan kisa l ye li menm? Li pa oblije kraze mikwo a, li pa oblije fè tout sa k ap fèt la. Gen lòt moun ki gen dwa rive anba a, ki pa chwazi gwo politisyen sa yo kòm modèl. Donk, jodi a, nèg yo ap toujou gen pwoblèm paske mwen menm, mwen trè kritik pa rapò a pouvwa a, pa rapò a prezidan. E prezidan an konn sa tou, menm si l ap tande m sa, m se sèl moun ki pa ret ak moun. E menm lè te gen gwoup majorite, ke Lambert te ladan, ke Sorel te ladan, m se sèl senatè ki te kanpe, k ap kritike. Prezidan voye bidjè, li pa met pou Nòdwès, m pa vote. Li voye Seyan, mwen pa vote. Men, ki pozisyon Sorel te gen lè sa a? Nou bezwen konn konbyen tan l te rete ki fè l te gen pozisyon sa a? Èske l pa t vote? Ki pozisyon l te gen nan dosye Petro Caribe ke mwen menm, yo te la deja, m fè limyè sou li pou l al Kou dè Kont? Èske l t ansanm ak Beauplan ladan? Lè sa a te rete dezan, te gen batay pou wete l, te nan majorite. Mwen menm, mwen te pase tankou yon dyab, paske mwen menm, swa e mwen k ap pwopòz mwen konnen, swa se moun k ap fè tripotay bay prezidan ki ke depale nan sans pa yo, men ki pozisyon kòlèg sa yo te gen jodi a? Jodi a, gon bato k ap koule, gon eleksyon k ap al fèt, gen de bagay frakasan, tankou di DG, gen bagay nèg la bezwen bagay pou l ale, m pa fè sa. Mwen menm, gouvènman, Sorel mete m nan yon sitiyasyon difisil, paske m pa bezwen, m pa bezwen ba yon bagay. Il sanble ke se gouvènman m ap defann, paske lè m t ap fè kritik sou gouvènman an pou m te di men sa k pral rive, tout moun konnen se tout moun mwen te mete nan djòb, yo revoke. Kòm m pa gwo politisyen, m pa al mache plenyen pou moun yo retire nan djòb, paske se pouvwa lejislatif mwen ye. Mwen m panse ke m byen avèk Jovenel, m se phtk, mwen batay pou mete l. Pa gen okenn pwoblèm ke m te kab fè pwopozisyon menm nan depatman pa m. Bon, ki moun pou ki te mete yo? Bon, se mwen ki phtk, se mwen ki bagay. Men, se pa yon obligasyon legal ke l ye. Si yo revoke yo. Donk, inisyativ sa a ki endekse nou menm 5 senatè, senatè Dieudonne, Gelin, Jacques Sauveur Jean, ou menm, ki lòt senkyèm nan? Ou va raple dènye grenn nan? Willo. Willo Joseph. Èske se yon bagay a desen ki fèt byen detèmine pou kapab mete nou anfas mandan nou, anfas popilasyon an? Oubyen senatè lan li yo endwi l an erè? Donk, èske te gen yon rankont vrèman kay senatè Gelin? Èske w te enfòme de yon kèlkonk rankont? Èske te gen palab ki fèt nan telefòn pandan rankont sa menm si w pa t la? Ou sonje te gen yon bagay konsa? Bon, se, m ap kòmanse pa premyè pati a. Premyè bagay, wi, se yon bagay a desen ki fèt la. E tout moun kapab konprann li. Depi kèk tan, lefèt ke m trè kritik a pouvwa, mesye opozisyon yo ta toujou swete ke m vin jwenn yo dirèkteman. Mwen gen stil pa m, mwen di m se phtk kanmenm, mwen m se yon zanmi prezidan. Si grandè dam mwen e kouraj mwen fè ke m pa ka vale tout sa prezidan bay, tout sa pouvwa ap fè ki pa sa m gen kouraj pou m denonse yo, men sa pa vle di tou ke se paske m pa vle wè l oubyen paske m bezwen nan lari a pou m al fè jwèt nèg opozisyon an. M tou senpleman gen kouraj. M kenbe dwati m, ke yo revoke moun pa m, kèlkeswa aksyon m, mwen toujou rete antye Kedler Augustin. Men, bò kote opozisyon an, nèg la anonse se yon dènye, se dènye konba yo te anonse mat sa pral fèt, e nou ka konprann sa k fè l dènye konba a. Dènye konba a, se pa paske se sèl dosye ki pi enpòtan. Dènye konba a, se ke chanm depite ale an vakans, manda senatè pral fini, donk nan opozisyon radikal la, gen omwen 3 ki p ap la ankò. Donk pou yo menm, lè yo p ap la ankò, kisa yo pral fè? Fòk yo fè tout sa yo gen pou yo fè. Donk li te anonse. E premye bagay la, yo avanse avèk yon kanpay de cham. Yon kanpay de cham ki soti nan le fèt ke anpil sou tout radyo, y ap kritike pouvwa a ki mal jere politikman, notamman prezidan de la Repiblik la, ki pèdi prèske tout gwo alye ke l te gen nan chanm lan ki te kapab ede l nan batay opinyon an. E de pli zan pli, yo pa wè kòman l pral gen batay opinyon an. E depi yo di sa, yo di Kedler Augustin, e yo vin fokis sou mwen plis avèk soti Joseph Lambert a, ke yo estime ke yo prèske pa gen nèg ki tèlman medyatik pou ki ta fè batay la devan rès di monn sa a k ap fòme a. Mesye yo kòm gran estratèj politik, yo bezwen pwofite de sa. Nèg yo kòmanse fè yon gwo tapaj medyatik pou anonse gran jwè yo genyen, ekip la ranfòse, yo fè yon 11 ke yo kapab rele rès di mond pou al David ak Golyat, pou al toupizi Golyat. E nan 11 sa, senatè Beauplan anonse ke nan pwent atak la avèk Kato, dayè yo vin jwenn Sorel ki kite, yo vin jwenn yon nèg tankou Fransnè ki se yon nèg m pa janm pale, m rekonèt kapasite kòlèg sa a, yo pa pale anpil de li, li pa yon nèg ki pale anpil, se yon nèg ki trè konpetan, epi Justin Donk, yo di ke ekip la ranfòse e yo menm ka met yon nèg tankou Kedler Augustin, lè yo fin tande yon tip sa w te li nan emisyon an Bob se, lè l fin tande voice mwen an, yo ta kapab mete. Mezanmi, sa m te di nan tep la. San n pa antre nan konsiderasyon senatè, e mwen menm, pou mwen menm, m ap di nou sa sensèman, avèk yon fran pale. Si, m pa ta dwe met si devan entèvansyon yon senatè de la Repiblik an fonksyon. Si vrèman pa t gen afè lajan, e se yon estrateji pou afebli nou davantaj sikolojikman, pou mwen se yon estrateji toutafè malsèn. Poukisa? Non sèlman li afebli nou vrèman, men li gen yon enpak nan lopinyon, Guerrier. Gade pifò moun k ap ekri nou la k ap di, mezanmi, nan eta peyi sa a ye, ala moun yo mechan. Li pase kanmenm. E ankò, nan moman ke Premye minis nome a Fritz William Michel, PRR, nan Sena ayisyen an, e gon mizè nwa k ap toupizi popilasyon ayisyèn nan, lè moun nan chita lakay li pou l tande ke se nonm sa a k avèk demi milyon dola ameriken nan yon valiz k ap soudwaye senatè de la Repiblik, mwen panse ke lè l rive nan zòrèy popilasyon an, franchman, Si popilasyon an pa gade kalm li, li te ka anvayi anba a, nèg yo, m ap mande èske yo te ka, si se yon estrateji malsèn Guerrier, èske yo menm yo mezire enpak sa te kapab genyen? Bob se, e m ap di w Bob se, se pa ti batay ki pa gen la a non, batay ekonomik ki pa gen nan kesyon sa a. Gade, chak moun gon kan ekonomik k ap defann ladan, epi pèp la ap pase mizè, epi y ap pran pòz nèg ap eseye bat an menm tan sou mizè pèp la ap bat pou yo fè kanpàn pou yo retounen ankò. Epi anba bagay la, se yon gwo batay ekonomik kote chak kan gen gwoup moun pa yo ki dèyè yo. Mwen m kapab di l, m ap fè rezèv. Men mezanmi, kalite apèl, kalite moun ki pale ansanm avèk mwen, m sezi. Alò ke mwen menm se pa sa y ap di m nan k ap al fè m vote, m gen lòt revandikasyon pa m ki gen rapò avèk Nòdwès. Donk nan ti moman sa a la a, e nèg yo m konnen tou, m pa pral fè menm jan avèk yo pou m desann pou m ap kraze enstitisyon an konsa. Men m te prezidan majorite a, Sorel. Sorel pa ka di m sa. M te prezidan majorite, epi kounye a ou menm, w ap di ke moun sa yo mwen menm, m te. M pèdi tèt majorite a paske yo di m manke ka chèche lajan bay senatè. Bon, jodi a, ou di ke mwen menm pou, dans un premier temps, mwen te joure m pa pran kòb la, e aprè nan maten mwen vin pran kòb la. Ki objektif ki sa? Se tou senpleman, nèg yo di w konsa ke Kesner Augustin se youn nan moun, yo gen agiman jiridik yo pral bay, yon batay a 2 faz, pou al montre ke PM lan pa merite, li pa gen dechaj oubyen li pa merite ratifikasyon. Epi, si yo pa genyen, kòm yo pa gen majorite, yo montre moun yo, malgre yo gen rezon legalman, e ke nèg yo pa vote, yo pral kraze l. Donk, yo gon moun yo bezwen ki se Kedler Augustin. E yo bezwen Kedler Augustin nan sans sa, yo fè anpil kanpàn de cham. Mwen pa okipe yo, mwen pa reponn sou kanpàn de cham lan. Mentenan, lè senatè Sorel Jacinthe di sa, mwen ta renmen jan nou sot di a, ke li menm, sou kesyon Kantav, m pa reponn. Yo te poze m yon kesyon yè, m wè yo gentan fè tweet, yo di m te konfime. Jamè, kote m te ansanm avèk li pou m te konfime ke l t al kot Kantav konbyen fwa avèk lajan, m pa konn bagay konsa. Se sèl Kantav. Wi, se sa yo di wi la, yo di ke w konfime ke yo te ofri kòb. Se sa m gade, m di l m t ap pale avèk Guerrier Henry ki poze m kesyon an yè swa. Epi m di mwen m pa ka konn bagay konsa. Bon menm tèt pa m nèg yo fè manti ke m pa konnen pou se yo menm. Sa m konnen sè ke nan rankont, dayè m pa t menm vle vin nan rankont. Poukisa m te di PM lan m klè. Epi tou, sa m ta pral fè yo, m te kwè m te di yo nan radyo deja, komisarya fòk gen dwa polis Latòti. Answit, dezyèm bagay la m te fè yon erè. M pa t dwe pale de li nan yon radyo sou Scoop, men m pale de li paske l gen gwo enterè. Kesyon waf Pòdepè a, m di gen otorizasyon pou waf, se pouvwa pa gen lajan pou l fè waf, fòk yo ba otorizasyon pou waf la fèt. E ke kòlèg yo aprann ke, ou wè m pa pale de sa, m pa t dwe pale de sa, men m oblije di l. Men tout moun te gentan wè ki pozisyon chak moun te bay. E pa m yo piblik, m di l sou tout radyo, m di l ak Valéry, m di l sou Scoop, m di l sou Ginen, m di l sou tout radyo m pale, e tout popilasyon Nòdwès konnen ke mwen fè egzijans sa yo. Kounye a, se pou m bezwen konnen, èske sa yo reyalize? Èske pouvwa a rive voye polisye yo Latòti? Èske pouvwa a rive aksepte bay otorizasyon pou omwen nan 2 zan nou kapab gen yon waf nan depatman Nòdwès pou amelyore kondisyon moun yo? E nèg la panse ke, a, monchè, finalman, ou wè pozisyon Kedler, l ap plis al bò pouvwa ke pou nou menm, paske si bagay sa yo reyalite, non sèlman. Senatè, nou pral fini, ou se senatè de la Repiblik, nou anndan on blòk, nou se 5 senatè, mwen menm sa m konseye nou, se pran dè inisyativ pou nou kapab lave imaj nou, si nou pa t resevwa 500 mil, 100 mil dola ameriken an vrèman, paske sitiyasyon sa a nan jan l vini an, nou vrèman. Koute, m ap al klè sou sa. E mwen menm, m fè anpil rezèv pou m pa kraze yon kòlèg. Yon kòlèg nan fen manda, e ou kapab toujou vle retounen nan eleksyon pa rapò a yon momentum politik ki defavorab a gwo estratèj politik ki fè pil tan yo. Se pa mwen menm ki fè tan an defavorab a moun sa yo. Donk, jodi a, si w bezwen retounen, m pa kwè se delwayote sa w pral fè la. M ap envite popilasyon an al tande entèvansyon senatè Sorel Jacinthe nan televizyon nasyonal, y ap di l batay ke l te gen avèk gwoup Inite a. Epi l di yo pa nan inite, se li menm ki gen inite, batay pou pati politik la. Ryen ke pou kisa? Ryen ke pou l te kapab mete yon minis. M ap envite tande kòman senatè Sorel te konn ap defann prezidan Jovenel pandan ke mwen menm, m sot nan menm pati politik avèk li, m konn kritike l. M ap envite yo tande senatè Sorel ki li menm di, lè yo di l, èske w pa konprann se yon move bagay ke ou gen dwa pwopoze minis, ke se ou menm k ap al nan negosyasyon pou mete minis pandan ke w senatè? Li di se senatè a menm pou yo wè. Paske senatè a, prezidan pa ka mete yon minis san l pa wè l. Al koute Sorel k ap pale jodi a. Non, mwen m te, e gon lòt bagay ankò, nou ka voye moun yo al tande pi prè nou la. Ale sou emisyon Ranmase k te genyen majistra Akayè a, Rosemila Petit Frère, yon fanm ki pa tankou tout fanm, yon fanm ki gen fanm nan fanm li, ki te kite Akayè pou l vin nan emisyon an la, pou l vin dezabiye Sorel Hyacinthe, e Sorel Hyacinthe te rete bèkèkè nan emisyon an sou prezans Rosemila Petit Frère. E jodi a, li panse ke lè l fè yon akizasyon sou de kòlèg ki gen notoryete nan peyi a, sa sifi pou lave l, pou yo ba li vòt la. Jou sa a, se yon men devan, yon men dèyè l desann mach la. Paske pa gen anyen sou li. Popilasyon Grandans ki konnen si y ap vote frè. Mwen menm, m pa prale pi lwen pou m al defann prestij yon enstitisyon nan batay, paske lòtrejou m ap koute yon batay ant senatè Gracia avèk Youri, m ta prale ak yon bagay, sa fè mal ke m wè se nan radyo 2 kòlèg senatè, youn ap reponn lòt ak sa pa fè sans, paske yon kò, se tankou m ta kapab di w 2 avoka gon pwoblèm, pa gon bawo ki pou mete lòd nan yo menm, epi se nan lari. Donk poukisa lòd la? Veritableman. Donk, veritableman, m pa pral pran nan jwèt sa pou m pèdi karaktè enstitisyonèl e òm deta ke m genyen an. Senatè Kedler Augustin. Donk, ou te patisipe efektivman nan yon rankont kay senatè Gelin? Wi, wi. Men yo di se senatè Gelin ki distribiye kòb sa a. Se pa vre. Mwen, m poko konnen. Bon, kòm mwen vini nan fen, men se pa vre. Se pa vre, pa t gen koze konsa. Pa t gen kesyon lajan ki pale. M ap pral di w. Nan rankont sa, PM Fritz William Michel pa t pase wè nou. E, senatè, nan rankont kay senatè Gelin an, èske n te resevwa vizit premye minis lan, William Michel? Wi, wi, wi. Sou kesyon siyati ke y ap bay la, ke moun ki siyen pou pran kòb yo. Dayè senatè a di ke yo te kòmanse ap felisite senatè a, senatè Kedler joure, li di betiz, li pa siyen, li pa pran kòb. Epi se demen li pran kòb. M ap di verite sou kesyon sa a. Mwen menm, gon kesyon siyati ki parèt sou tab la vre. Men siyati a mezanmi pou kisa li ye? Men m devan antanke kretyen moun y ap tande m. Yo vin avèk siyati pou yo di ke y ap itilize estrateji pou yo menm yo ale batay avèk opozisyon an. E kòm yo konnen nèg yo se kraze yo pral kraze, yo pa kite seyans lan fèt kòm dabitid, yo bezwen 16 senatè pou yo fè pase yon revolisyon, rezolisyon pou ka omwen, menm si nèg yo kraze, pou nou fin ak sa. E apati de se moman, Dieudonne patikilyèman k ap fòse m vini kòm se yon konpayèl mwen gen defwa, mwen pa t enterese vini. Paske m te trè asid vre. Sa yo di a, m pa konn, m te trè asid vre. Mwen, mwen di mwen menm, m pa gen pou m pale nan rankont nan anyen. Si m pale ansanm avèk ou konn sa pou fè, ou konn pou otorizasyon an, tout bagay ki pou fèt yo, ke yo fèt. Ou pa menm bezwen, alò, si yo tande m pale fò, se pou sa. M di, on nèg pa bezwen pale avèk mwen. Si nou menm, nou gen afè pa nou pale, mwen m gentan deside, m pa wè poukisa m vin nan okenn rankont, paske PM nan konn kisa pou l fè. Sa m di yo, depi m fin pran angajman sou radyo, tout pèp la tande, sa m di a li m ap fè, depi l pa fèt m p ap vote. Konviksyon w te gentan fòme. Donk konviksyon m te gentan fòme. E apati de se moman, yo di m non, se sa l ye. M di non, ou pa ka mete m nan syèj, m p ap vote anyen, m p ap al ekri, m p ap al siyen anyen. Kòman? M di bon dayè premye minis, kite m di w. Ou pa wè se sa k fè m te ekri, m te di mwen ri nou paske mesye nou manke eksperyans politik. Pou sa, sur le fond et sur la forme, Kedler Augustin pa ka met siyati l ladan. Bon, kòlèg yo di konsa, poukisa kòlèg? M di paske pou m di, pou m pran yon rezolisyon, m pa bezwen pran yon rezolisyon pou m met fen nan yon deba, pou m ka fè yo pase o vòt. Atik règleman entèn nan di ou bezwen 5 senatè pou w pase yon pwopozisyon de miz o vòt. M pa poukisa se yon rezolisyon pou m al pran, pou m di pou m pase nan deba. M di finalman sa se deba e sa fè m di nou pa kanpe sou anyen non, finalman. Se konsa m te pale fò. M di e sa k fè nou pa kanpe sou anyen. Bon, ki konseye nou genyen, mesye? Kòm m toujou gen menm atitid mwen toujou genyen an, m di mwen menm m pa pral met siyati m anba sa, gen moun ki konnen. Epi that's it. Donk si w tande y ap di bagay sa, se sa l ye. Epi m tande nan radyo, se te pou siyen pou m te pran 100 000 dola. Mwen di se archi faux e se malonèt de la part de Sorel. Si l bezwen tounen nan eleksyon, ke l al konfese peche l devan gras la, devan pèp la, pou yo konnen si y ap revote l. Dakò. Mèsi bokou. Donk, bòn jounen. Ere konba, dizon. Se sa. Donk, kounye a, nou pral jwenn prezidan Sena, anpil pawòl, pawòl ap melanje ak pawòl. Ou konn sa pou pran, sa pou kite. Ou fin nan yon valiz demi milyon, e chak moun 100 000, yon gwoup tèt betay de 5. Donk, kounye a, ou jwenn yon prezidan Sena menm k ap fè lanavèt chache kay senatè, apre ale, monte desann, ap vizit sou vizit. Bon, kounye a, toujou Sorel Hyacinthe à l'antenne. Wi, prezidan, bonjou. Bonjour, Guerrier. On plezi pou m fè ti entèvansyon an, paske vwa m pa. Prezidan, prezidan, m la wi, m la wi, m la wi, Bob la wi, zanmi w. Ah, Bob, kòman w ye? Bonjou, Bob. Enben, nou la, nou trankil. Se sa. Pale pi fò, prezidan. Pale pi fò. Ban m ti volim. Ou di m vwa a pa bon, e se sa k fè ou te ezite pou pale. Depi yè, m pa bay konferans de près depi yè, paske m t on ti jan anwe, e jiska prezan, nou wè ke vwa a toujou anwe. Wi. Men li enpòtan maten an pou ke mwen fè yon entèvansyon. Men sou premye bagay m ta renmen pale, paske depi plizyè semèn, e genyen yon dè choz k ap di nan radyo, atestan ke le senatè Cantave a chwazi, nèspa, yon ti boubout li pou l mete, anfèt, minis sante piblik. Efektivman, mwen asime l, se mwen menm, senatè Cantave, pwopoze l. Tou kòm senatè Cantave te patisipe nan pwopozisyon, anfèt, minis Greta Roy. Lè minis Greta Roy ta pral moute minis, j'ai été contacté comme un membre du secteur ki gen prèske 27 an, 28 an de karyè. E apati de se moman, m te gen yon politik, yon dwa ki se la lwa sur la réforme du secteur santé, yon lwa sur la couverture universelle en santé. Mwen te mande prezidan an ekspreseman pou ke mwen patisipe nan chwa premye minis Greta pou ke nou te kab retire peyi a nan sa l ye la nan zafè sante. Nou wè ke m gen yon piblisite k ap woule sou radyo, tout radyo kapital la depi lontan sou lwa sa a, la loi sur la couverture universelle en santé. Donk m te vle pran de moun apwopriye ki pou entèvni. E pou madam Ananie Jean François, gen yon tandans ki depi plizyè mwa k ap fè kwè ke senatè Cantave chwazi yon ti boubout li, li mete kòm minis sante. E m ap di ke efektivman, mwen menm avèk Ananie Jean François, nou genyen vrèman yon relasyon, jan moun yo di l la, men m ap di nou ke relasyon sa ke m gen avè l la, madanm mwen dakò, mari li dakò, mwen dakò, li dakò, legliz li dakò, legliz mwen dakò. Donk, m panse ke Fò ti kanpe yon ti moman, prezidan e Guerrier, èske nou, yon moman, prezidan, n ap tounen avè w. Paske anpil moun ap ekri m la, yo di, Bob, gon konfizyon ki te pase. Senatè Numa di PM Fritz William pa t nan rankont lan. Senatè Augustin di wi PM nan te vini, alòske se menm rankont lan, poukisa kontradiksyon sa a? Menm tande Kedler di l te rive an reta. Kedler? Kiyès ki te rive an reta? Kedler? A ben, men ke Kedler te rive an reta, okontrè. D'où la nécessité pou ranfòse, pou ranfòse l. Paske si Kedler rive an reta, se si e Numa ki te rive, Dieudonné ki te rive an reta, m ta kapab di nan lè PM nan te la, Dieudonné pa t la. Si se Kedler ki rive an reta, Kedler di PM nan te la, e senatris la di l pa t. Donk, senatris, voye yon teksto pou mwen pou èske w te di PM nan pa t la nan entèvansyon lan, fò m ta, ou konnen lè n ap fè yon entèvyou, fò m ta al retande entèvyou. E pa kite m, zanmi oditè, se pa kite m kite sa pase, se pa kite m pase, kite sa pase, m pase m pa ka raple m tout sa senatè Dieudonné di, e menm, evidamman, senatè Kedler sot di PM nan, e m te pa nan yon vizit sipriz avèk senatè Dieudonné. M te mande l èske l te resevwa yon kèlkonk sipriz nan rankont lan. Wi, m kwè sa. Senatè Dieudonné di non. M pa sonje, m pa sonje. Oditwa w lan k ap ekri. Ok. Ou mèt kontinye, prezidan. Wa eskize nou. Wi. Mwen di pou cette histoire de rapò yo di ke mwen gen avèk madam Ananie Jean François, se sa ke m chwazi l kòm minis. Mwen m ap di ke se pou te pwopoze Greta kòm minis. E mwen pa t gen okenn relasyon avèk Greta. Sa se yonn. Dezyèmman, si yo pèsiste y ap di l, ok, senatè Cantave gen yon relasyon avèk Ananie Jean François, donk, je suis consentant, elle est consentante, ma femme est consentante, son mari est consentant, mon église est consentante, son église est d'accord, où est le problème? Donc, je vide cette question. Dakò? M pa kwè ke yo kontinye ap fè des insinuations de ce genre toujou. M pa fin konprann, m pa fin konprann non. Non, li klè sou sa, fè, li refere on moun vrèman pou pòs minis. Men sèt kestyon, li gen relasyon amourez avèk moun nan, li gen on fwaye, li gen madanm, li gen pitit li, donk pou moun yo pa Non, men se sa w vle di? Paske m pa fin konprann fè jan de pwopagann sa yo. Donk, men l rekonèt ke li refere l vrèman. Wi, non, se sa, prezidan. M pa fin konprann chema ou ban mwen an. Fò w konprann. Alo. Wi. Mwen di ke moun yo, mwen di pou ke pou moun ki bay tèt yo preokipasyon sa yo. Wi. E mwen di yo ke je suis consentant, madame Ananie est consentante, ma femme est d'accord, son mari est d'accord, mon église est d'accord, son église est d'accord. Où est le problème? Donk, mwen Dakò ak kisa, senatè Cantave? Kòman? Dakò ak kisa? Ils ont dit que j'ai une relation amoureuse avec madame Ananie Jean-François. J'ai dit que concernant cette préoccupation, je vide la question. Le sénateur Cantave est consentant, madame Ananie est consentante, ma femme est d'accord, son mari est d'accord, mon église est d'accord, son église est d'accord. Où est le problème? Donc, je ferme maintenant cette parenthèse. Ça fait Bon, m retounen, senatè Cantave. Nou pa vle nan flou. Non, non, wi. Yo konsantan ak kisa? Yo konsantan, yo dakò ke nou gen relasyon patikilyè? Ki relasyon ou genyen avèk? Non, non, tande. Konsènan relasyon yo di ke m gen avèk madam Ananie an, mwen di ke mwen dakò ke m gen yon relasyon avèk Ananie, Ananie dakò ke l gen yon relasyon avè m, madanm mwen dakò tou, li ban m pèmisyon, mwen di ke mari l dakò, li ba l pèmisyon, legliz mwen ban m pèmisyon, legliz li ba l pèmisyon. Non, men sa w ap mete. Sa vle di kisa? Senatè, chema a, m pa kwè l ap byen pase pou ou jan w ap di l la. Si w vle di, èske w vle di ki fòm de relasyon, talè, senatè Cantave, senatè Cantave, ki fòm de relasyon ke w genyen avèk madam Ananie? Èske se mennaj oubyen ti boubout ou, jan yo di l la? Yo di m se, yo di m ke plizyè moun, e m sot tande senatè Ricard li entèvni ke mwen bay yon ti boubout mwen, nèspa, kòm, anfèt, minis sante. Mwen di ke se mwen ki te ofri atravè PM Lafontant, Greta Roy kòm minis. Donk, se paske petèt li te gen yon relasyon avè m. Ok? Je suis du secteur santé. Mwen genyen, pa egzanp, dè lwa ki pase, gen dè moun ki ta sipoze aplike lwa yo. Mwen fè, pa egzanp, dè chwa eklere an fonksyon de, anfèt, dè lwa ke nou genyen o nivo de palman an, an fonksyon de transfòmasyon sektè sante a ki pou fèt, e an fonksyon de enterè ke moun yo ka genyen pou lwa, nèspa, ke nou bay yo ki pral revolisyone sektè sante a. E nou wè ke m genyen, nèspa, o nivo de Radyo Karayib, Radyo Metwopòl, dè piblisite, dè spòt k ap pase sou zafè, anfèt, lwa sou refòm sektè sante e lwa sou kouvèti inivèsèl an sante. Mwen di kant a preyokipasyon ke senatè Cantave gen yon relasyon amourez avèk la madam Ananie, je dis maintenant où se trouve le problème? Parce que ma femme est d'accord avec cette relation, je suis d'accord avec cette relation, le mari de madame Ananie est d'accord avec cette relation, madame Ananie est d'accord avec cette relation, mon église est d'accord avec cette relation, son église est d'accord avec cette relation. Donc, où est le problème? Donk, mwen panse ke. Donk, an konklizyon, vous vous aimez? Paske sa pa ka tounen yon pwoblèm ki pou pèsekite m mwen menm. Dakò? Je vide la question une fois pour toutes. Ok, sa vle di ou gen yon relasyon anmorèz ak minis, pwochen minis sante a. Se sa, an konklizyon? Wi, se sa. Wi, wi. Mwen di w ke, an ki a trè a preyokipasyon ke sèten moun ap fè, don sèten kolèg, sa pa konstitye yon pwoblèm pou mwen, paske mwen di ke yo di ke se mennaj mwen, bon, mwen dakò se mennaj mwen, li dakò ke se mennaj li, madanm mwen dakò, ban m pèmisyon pou se mennaj li, mari l dakò, li ba l pèmisyon ke se mennaj mwen li ye. Legliz mwen ban m pèmisyon, legliz li bay pèmisyon. Enben, kounye a, kounye a, piske yo konnen, chache yon lòt bagay. Pa wè lòt pwoblèm. Wi, pa gen pwoblèm. Dezyèm bagay. Mesye, nou panse kòm se manti l ap bay la, e pou tout bon l ap pale a. Se fanm li, se fanm ni. Eben wi. Sa vle di bagay yo ap fèt anba, se moun manyen moun, se fanm. Non, non, Adler ki, sa k fèt nan Carimi. Talè, Adler, Adler, talè, m poko ba w mikwo non, tande. Wi. E donk, n ap chache vreman konfimasyon e ou konfime l ke madam nan se mennaj ou. Enben, ann pran lòt dosye. Non, wi, yo konfime, yo di l. Donk, kounye a, m di yo, mwen di yo ke tout moun yo di yo bon nou konsantan. Donk, kounye a, pito pran lòt preyokipasyon. Sa se 1. Dezyèm bagay, mwen te vle entèvni pou m di ke à aucun moment le sénateur Cantave n'a jamais offert d'argent à quiconque. Dayè, mwen pa janm patisipe, et je le dis haut et fort, m ka gade prezidan Jovenel nan je, m ka gade premye minis Lafontant nan je, m ka gade premye minis Céant nan je, Mwen ka gade premye minis e Lapin nan je ke senatè Cantave pa janm al pran lajan nan men kèlkeswa moun nan lè moman y ap vote vwa pou m ta pran lajan pou mwen wi vwa pou m ta pran lajan pou m al ofri moun. Mwen di li klè ke le sénateur Cantave n'a jamais offert de l'argent, n'est-ce pas, au sénateur Sorel. E mwen klè. E si Sorel gen jan, bon jan prèv, ke Sorel bay bon jan prèv ke li genyen yo. Li ekstrèmeman enpòtan pou m di ke mwen toujou pran distans mwen o nivo de Sena a pa rapò avèk nenpòt ki tip de pratik ki ta gen rapò a sa. Senatè Cantave pa janm enplike ni de prè, ni de lwen nan pran lajan nan moun pou vote yo, paske pèsonalite m pa pèmèt mwen sa. Karaktè m pa pèmèt mwen sa. Moun mwen ye a pa pèmèt mwen sa. Lè m te senp senatè m pa t konn fè l, antanke prezidan Sena de la Repiblik, ou gen dwa fè dè ankèt oprè de Céant, oprè de mesye Lapin, oprè de kikseswa ke m pa konn al pran kòb nan men moun pou m vote moun. Sa pa nan pratik mwen. Donk, lè pa egzanp, gen lajan ki t ap bay, nèspa, se, ou dimwens, lè pa egzanp, te gen gouvènman Lafontant, Gen dè rimè ki t ap pale de kòb moun pran, senatè Cantave pa t ladan l. Gen dè rimè ki t ap di ke gen kòb sou Lapin, senatè Cantave pa t ladan l. Sou Céant, senatè Cantave pa t ladan l. E sou gouvènman sa a la ankò la a, senatè Cantave n'a jamais, jamais reçu de l'argent de qui que ce soit à son compte. M pa resevwa kòb nan men pèsonn moun. Ke se swa nan men prezidan an, ke se swa nan men anfèt, e, kòman dirèj, William Michel, nou gen dwa fè dè ankèt pou ke mwen menm, pou m te ka gen tèl pozisyon, vwa m ta pran nan kòb, pou m t ap mache distribye bay moun. Donk, pou le dosye de Sorel Jacinthe, le sénateur Cantave, mwen di wo e fò pou la nasyon, jamais offert de l'argent, n'est-ce pas, au sénateur Sorel Jacinthe, et s'il a des preuves ke li moutre ke sénateur Cantave te vin ofri l kòb. Konfesyon fwa w, senatè. Gangan. Kòman? E ki nou ta renmen konnen relijyon w. Kòman? Ki relijyon w? Adventiste. Ki vizyon m? Relijyon, relijyon. Wi. Non, non, li mande, relijyon, ou se pwotestan, ou se batis, ou se advantis. Sa w sèvi, sa w sèvi. Ah, batis, e advantis di setyèm jou? Wi, advantis di setyèm jou. Ou pa pè pou deklarasyon w la pa angaje sèk sa a, legliz advantis? Mais je suis en train de me moquer de tout cela. C'est une déclaration, en fait, ke m fè pou m ka moke m d'anpil moun k ap pale. Ou pa wè se yon deklarasyon ironik. Ah, senatè, l gentan fè efè nan lopinyon, wi. Erezman m poze w dènyè grenn kesyon sa a. Wè. Ah wi, menm Guerrier te gentan konprann li nan sans w ale a. Paske mwen menm ki fè m mande w konfè ki. Je suis en train d'ironiser. Je suis en train, bon. Ah wi, paske. C'est ceux-là qui disent des ragots, qui racontent des ragots au niveau des radios, des stations de radio. Ok, ok. C'est une forme d'ironie. C'est une forme.